Bondye beni nou. So, gen moun ki menm rele telefòn mwen pou yo joure m. E pa ti jouman non, gwo pawòl granmoun yo. Men, chak fwa m gade mesaj sa yo, m ri. Paske menm moun k ap joure m yo, se menm moun sa yo k ap di, "I love you, Sè Rose, I love you, Sè Rose." Si w renmen manman m, ou pa ta joure pitit li. Si nou te renmen manman mwen, nou chak, chak fwa yon moun rele mwen, yo ta vin lakay la. Sa w bezwen Sharon, sa w bezwen Tracy, sa m ka fè pou nou, èske m ka ede nou? E konsa pou nou montre nou renmen yon moun. Pou nou moute sou Facebook 24 hours. Pou n ap joure, nou joure, nou joure, nou joure, nou joure. E pa konsa ou montre yon moun ou renmen. Si manman m te la, èske nou konnen manman m t ap renmen sa n ap fè a? No! E pa konsa nou montre nou renmen moun. Gon yon dam ki menm text mwen, li di m, "I hope your mom's spirit haunt you." Kòman pou m santi yon granmaten m leve, m poko menm bwose dan m, pou m ouvè telefòn mwen pou yon dam di m sa. Mwen menm ki pi gran pitit li a, mwen se yon dezyèm manman pou timoun yo kounye a. E mwen menm ki pran responsablite kounye a. Pou chak jou nou leve pou n ap joure mwen, ki kouraj nou ban m? Ki fòs nou ban m? Lè manman m mouri a, mwen wè manman m, bagay sa chire m, m pap ka menm jan ankò. Never. Manman m se tout bagay pou mwen, everything pou mwen. Tout bagay. Pou m pèdi manman m, kounye a m santi m pou kont mwen. Lè m santi m konsa pou n ap joure m sou sa ankò, come on. Every day nou pran anba foto mwen pou n ap rele m gwo mo sa yo, li pa fè sans. Chak maten moun ap rele telefòn mwen, ap joure m, yo joure m. Sa m fè nou? Sa m fè nou? Sa m fè nou, mwen menm, Sharon Etienne? M pa fè nou anyen. Ok? Si nou renmen Sè Rose vre, pito nou joure pitit li yo, pito nou joure mari li. Uh-uh. Uh-uh. No. This is her funeral. Nou pa vin la pou nou fè dega. No. Ok? Nou renmen Sè Rose, priye pou fanmi an. Rele fanmi an. Are you guys okay? What do you guys need? What can I help you with? Okay? First, I want to say thank you everybody for coming, and thank you for the people who already gave us peace. I appreciate it so much. I remember getting news that my mom was in the hospital. I tried to stay strong. Me, Tracy, Trevor, everybody, my dad, we all prayed on the phone as soon as we heard the news. My dad, he come from work sweaty. He quickly goes to the hospital with us. He quickly went to the hospital with us. And I just... Can we put them out, please? Can we put them out? Escort them, please. So to my mother, I want to say I love you. I appreciate everything you did for me in the past. And I hope I see you in the future. And Daddy, I want to say I love you too. We all love you. And thank you everybody for coming. We love you, Mommy. See you soon. Let me just make a quick announcement. There's a time and there's a place for everything. These children are grieving the loss of their mother. Keep your personal opinion to yourself. And if you don't like it, you can get out of this church. Amen. Ok. E nou espere ke w kapab kòpore. Nenpòt moun la ki pale mal, n ap mete w deyò. Kèlkeswa moun nan. Nou ti aske w kòpore nan sans sa. E n ap mande sè Lakensa kapab pase pou chante yon seleksyon toutafè espesyal. E apre, nou pral genyen Pastè Dieudonné dans la lecture de la parole de Dieu. Avan nou jwe mizik la, fè yon ti leve men w avè m. Nou tout. Fè yon ti leve men w. Ban m yon ti volim nan mikwo a. Kote men w? Leve l avè m. Leve l. Leve l. Balanse l devan Senyè a. Tout moun la, m konnen nou te renmen Sè Woz. Si w te renmen Sè Woz vre, n ap fè yon ti silans. Se dènye moman. Respekte l. Please. Se zantray mwen k ap koupe. Ou pa konnen kòman m santi m. Tout dènye moman yo, se avè m li te pase. M priye nan gras. An nou fè lapè non, byeneme. Ou wè kòman sè Rose ale? Dimanch m ap pale avè l. Lendi m ap pale avè l. Li rele m di manmi, paske frè Jean Marc te fè operasyon. Manmi kijan dadi ye? Lè m ap rele l madi m pa jwenn li. Se tande m tande sè Rose mouri. Se tout jounen, tout nwit. Mwen menm se mwen k Lakensia Delssoin an. Se avè m sè Rose te konn pase tout ti tan l nan telefòn. Byeneme, tanpri, m priye nan gras. Panse a timoun li yo. Panse a timoun li yo. Bondye beni w. Sa mizik sa. Li te fè 7 jou jèn. Se de chan. Li te di, manmi, lè m mouri, si w wè l gon videyo li fè ak yon mizik mwen. Li fè videyo sa. Aprè sa, l di mizik mwen, m santi m fatige ak lavi a. Li fè 7 jou jèn. Li di, manmi, si w pa tande m, mwen la, paske m fatige. Nou t ap pale. Li di, manmi, lè m mouri, se chan sa pou chante. M pa t konprann se te yon bagay serye l t ap di. M di pitit mwen, sa w ap di konsa? Li di, manmi, m pale w wi, m pale w jwèt. An nou mete lapè. Renmen frè ak sè nou yo. On a brighter note, for the people who didn't believe what was on the internet and the one who prayed instead of hating, we appreciate you guys. Like, we love you guys. Like, I'm thankful for you guys for coming here. I really am. I really am. I just want to say that we're all hurting and we're all grieving. Can we please just grieve positively? I know that you guys are commenting and doing this stuff on Facebook just because you love her. But please, can you show that love in a different way? Thank you.